Bonjou, bonswa tout fanatik Elouboy yo, kòman nou ye? Pa bliye nou sou number one channel zen an. Depi gen zen, n ap jwenn zen. Jan zen an ye n ap jwenn li. Nou pap ni ajoute, ni retire. Jan li ye a konsa n ap pote l pou nou. Si w potko abone, ebyen abone kounya la pou w pa janm rate zen yo. Aktyèlman la nou gen Mickaël li menm ki di fanatik yo pa tag li anba pòs Chichi avèk Wanito ni anba paj Chichi a paske Mickaël li menm ap fè jalouzi paske Mickaël li menm se bon jan mennaj Wanito li ye. Donk nou pa konnen si Chichi ak Wanito se bòz y ap fè oubyen si se sou bagay serye yo kanpe paske anpil fanatik di se sou renmen yo ye, genyen ki di se bòz y ap kreye. Ou menm ki fanatik Chichi, ki fanatik Wanito, fanatik Mickaël, kòmante anba videyo sa la menm pou di èske se bòz Chichi avèk Wanito ap fè oubyen èske se bon. Si vle kraze kè w, l ap kraze kè w pi rèd ankò. Donk, aktyèlman la, m pa ka ni jije Nadia Faubert e m pa ka ni jije mesye sa tou ki kite l lan. Donk, fòk mwen ta konnen kisa yo tou lè 2 di pou m ka konnen kiyès m ap bay tò. Nadia Faubert li menm se yon atis li ye, anpil fanatik ap toujou ka pran pou li. Se konsa bagay la ye. Moun ki gen plis moun nan, se li menm y ap bay genyen, menm si l t an tò. Donk fanatik yo, m ap mande nou kòmante anba videyo sa menm pou di m kisa nou panse de fiyansay sa, jan n ap gade videyo anba ekran la. Moun yo, kwè m Dadou, jodi lè mande, alò jodi youn reponn lòt, epi sou 8 jou pli ta, fiyansay sa kraze mezanmi, tout moun soti wont, zanmi wont, fanmi wont. E m pa kache di nou, li se yon atis, se yon figi piblik li ye. Kounye a, lè mwen menm ki jèn ki ap grandi, kòman mwen menm mwen pral konsevwa bagay sa? Kwè m Dadou, jodi m fiyanse sou 8 jou, epi fiyansay sa kraze, len pran avyon pou Kiba, youn pran avyon pou Etazini. Donk fanatik yo kòmante anba videyo sa menm pou nou di m kisa nou panse de Mickaël li menm ki di pa tag li a, èske se jalouzi l ap fè, kisa nou panse de relasyon Nadia Faubert li menm ki se yon atis ki te soti yon bèl grenn mizik, malgre mizik sa li pa vrèman fè twò gwo eko menm jan pa Roody Boy, pa Rutshelle yo, men li se yon bèl atis kanmenm. Epi fanatik yo se la ke m ap kite nou, pa bliye abone avèk chanèl sa mezanmi, konsa nou p ap janm rate anyen. Babay tout moun, randevou pou yon lòt news. Hello boy.